Se ti bagay sal sa ki rele jij Reno ki bay lòd ki siyen pou fèmen izin k ap fè diri k sòti nan kanal la. Ou poko konn kote w pran la. Kòm se tchoul boujwa w ap fè, tchoul Sendomeng w ap fè, sa vle di Ayiti pa gen dwa fè anyen. Ti diri an y ap rekòlte an Ayiti ki bay malere, malerèz travay, 85 moun ap travay nan izin nan, y ap ede pitit yo, ede fanmi yo. Diri ap distribiye toupatou, diri an pa fèt ak pil pwodui chimik, se yon diri natirèl li ye. Sendomeng gentan pase nou lòd pou n fèmen izin nan, nou potko wè kòman. Machin pastè Moïse enplike nan aksidan. Ou mande se izin nan ki pou ba w 60 milyon dola oubyen yo fèmen l. Kamyon an k fè aksidan. Poukisa se pa l ou sezi? Poukisa e pa kay pastè w sezi? Se izin nan w vle sezi menm? Ki rapò? E peyi a izin nan ap sèvi? Mande 60 milyon de goud ki plis ke 400 mil dola ameriken. Oh oh, lajenès konprann. Bandi ap touye moun tout kote. Sendomeng, imigrasyon ap touye moun. Poukisa ke n pa janm dedomaje yo tout kòb sa? Al Pòtoprens, y ap touye moun vire tounen. Al dedomaje tout kòb sa. Konplo a lajenès konprann. E ou yo mete w devan. E lè lajenès ap pase pran w, se ou l ap pran poukont ou. Kote pitit ou lekòl, lajenès pral pran l. Kote madanm ou ap fè mache, lajenès pral pran yo. Ayiti e pou lajenès li ye. Ayiti pa ta ka pa eta l ye a. Gade ti bagay sal ki jij. M konnen se tiyè nou ye yon bann restavèk. Nou pa pè pou n tiye nenpòt moun k ap defann Ayiti. E pastè Moïse se pitit pèp la l ye. Whatever pwoblèm li genyen, jij sa avèk tout ekip li, n ap mache pran w lakay ou. On epeng pike l, lajenès ap mache pran w zanmi m. Yo mete w devan. Yo mete w devan, ebyen sa w pran pou kont ou. Lajenès pataje. On tiktokè k pa antre nan batay sa, dezabòne avè l. Pataje lajenès.